Janm fòl a misye. Pi fòl ke tout nèg. Pi fòl m konn pale. Ou sou de sa w di a menm? Wi. On pil ti bagay Topolino sou. M on pil ti bagay, m pi fre baz. Kòman w pran ba sa? Kòman w pran ba sa? M pran sa pou 500 goud ameriken. Oh, ou pran l pou anpil kòb, wi, kiyès ki te vann? Gen kòb, gen kòb. Sa k pase? E mayo sa, e ti mayo sa? M wè ti mayo a fre. M pran sa pou 50 goud ameriken. Oh, men nou ka fre, men ou pa gen talan menm. M pa gen talan, m gen talan baz. Ok, sa w konn fè? M konn koze avèk fanm. Wi. Apre sa, kisa ankò? Ou wè koze. A m fè tout bagay nèt. Èske w konn pale angle? Wi, m pale angle. Di bonjou an angle mwen. Buenos dias. Yo pale w menm. Yo men, misye genlè gen talan vre men. M fistre wi menm. Oh, syè. Syè, misye di bonjou e buenos dias an angle men. Yo, bon m di w menm, an pasan m pa konn bagay sa yo non papa. Ah, monchè, m pa konn li tou non men. Genlè n ap ret anba bouch misye pou n pran de twa pawòl men. Anba la pou n fè ti level. Fò n rete kot misye a la pou n pran de twa ti pawòl men. Yo piti, ou genlè konn di manman an angle tou? Wi. Kijan yo di li? Mamita. Oh shit! Bagay serye nèt, bagay serye nèt. Yo. Piti a rèd men! Sa k pase menm, sa k pase? Kilè w ap montre nou koze menm? Fò w ede nou wi menn. Nenpòt lè li vini, m ap koze avè l. Ok, Oh shit, gade ti grenn misye. Bon nèg ki bezwen nan baz la. Salut. Misye ki bezwen nan baz la. Yeah. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ou ye? Pa gen mal. Wi. M anfòm, mwen renmen m se mwen wè pa konn yon jèn nan. M ta anvi di yon bagay. Kisa l ye la? Apote kijan ou ye? Dashneika. Depi dat mwen ap pase nan zòn nan, mwen anvi di yon bagay. E vre? Ben ou menm lè w ap pale, sa w genyen ou rete avèk mwen konsa, w malad lan men? Non, m timid de ou. Ou timid de mwen w ap gade m nan je? Non. Alò w timid de moun nan kounye a e nan je w gade m? Non, ou wè m ap gade nan je w, m pa wè sa. Eskize m, di m li non, m ta byen anvi tande. Misye ap byen lage la men, misye genlè konn koze anpil wi men. Genlè e serye sa misye di a wi. Genlè n ap pran kaye n bay misye ekri pou nou men. Ou wè sanble misye konn koze vre men. Ou wè jan fanm nan bay. Oh, fanm nan genlè enterese men. Fanm nan kanpe fè ti jiji bay. Ou pa wè men. Ebyen kite yo koze. M timid. Ki pawòl ou anvi di m nan? Ah, m timid. Pou sa, on pawòl w ap di m pou timid pou sa? Ah, ou konnen. M timid. Anben di m li non m ap tande w wi. Ah, m timid. Kòman w rete w timid? Anben desann men w ou timid, ou timid, ou timid. Ebyen ok. Men di m li non. Anben leve tèt ou. M t ap di w Jezi renmen w. Kisa? Jezi renmen w. Talè ban m di w wè m ap pase nan kwen w ap vin di m Jezi renmen m. E sa rete w ap Jezi renmen w. Pou sa? Wi. Wè lè m lan wout mwen ankò, wè jounèl mwen rele m pou vin di pawòl sa. Ki bon pou di manman w tande.